Ricardo, sa k ap fèt? Te byen klè. Nou la. Nou lontan m pa wè w wi. Monchè, m kontan vin bò isi a la pou m te vin wè w. Sa se te yon plezi. Konprann? M kontan wè figi a, pa dyaspora sou. Nèg gwo, nèg gwo, mwen se entènèt la, m panse w te vin piti wi. Non, m pa gwo nèg pase sa. Ou pa gwo nèg pase sa. Non, monchè. E konsa, wè zanmi chèche konn kot zanmi ye. Se menm jan w te ka fè l pou mwen tou. Yeah, se yon bagay ki enpòtan. Ou konnen, amitye a la lontan depi 2015. Depi 2015. Aprè sa, m te kwaze an 2018. Yeah. An 2018, sa fè yon bon tan. Nou still toujou nan menm domèn nan. Sinema pou sinema. A mwen fon poze, a pa w ap di sa, sinema pou sinema, Non, m pa poze. Bon, men kòman bagay yo ye. E, wi, e, sitou nan endistri sinematografik amerikèn nan, pwojè yo pa sòti avèk menm vitès ke lè w ap fè yon pwojè an Ayiti. Lè w ap fè yon pwojè, se ou choute aswè a, aswè ou tou fè editing, epi w lage nan demen maten sou YouTube. Men la bagay yo pa fonksyone konsa. Bagay yo pa konsa, bò isi. Bagay yo pa konsa. Nòmalman, script yo se, yo pran pakèt tan pou yo prepare script yo, pou yo revize yo. Ah, se pa manti non. Pou yo choute ankò, yo fè yon pakèt, yo chèche lokalizasyon pou yo choute a. Lè yo fin choute kounya la, editing nan pran son pakèt tan. Minimòm tan editing pran se 4 mwa. Sa va depann de pwojè a. Omwen 4 mwa pou yo editing. Donk, e sa k fè ou pa wè pwojè yo parèt rapid. Men nou toujou travay. E pa menm bagay, paske ou konnen la, e pa menm, moun yo pa disponib menm jan, tout bagay plis pwofesyonèl, li pran plis tan. E sa k fè ou pa wè m pi souvan. Men gen bagay k ap prepare, paske m gen apa de 2 pwojè m jwe deja, m gen prèske 4 pwojè m lage ankò, men se pwojè k ap vini. Poko gen anyen ki sòti, men n ap travay sou sa. Nou gen pou nou deplase tou. E ya di m gen pou m kite Orlando, pou m desann m al kèk lòt kote ankò. M pap pale tout bagay kounya la, men gen bagay k ap prepare. M dakò, m dakò. Lè fini mwen sou lòt script ki nan, yo voye ban mwen, m ap etidye yo la, gen lòt pwojè k ap prepare. Se sa ki esansyèl. E ou menm, m wè w pa frape tèlman non. Bon, m fon kanpe depi covid yo. Ou te konn plis aktif avèk Peyizan Lakay. Sa k pase? M pa live. Ou te konn jwe avèk Samuz e avèk kiyès ankò? Peyizan Lakay, Samuz, epi nou te fè yon pwojè Santiago tou men pwojè Santiago an ki se te, kòman te rele pwojè sa? Kòman te rele feyton sa? Bon m menm bliye. Se te yon pwojè ke nou te, enpe ti mesye Peyizan Lakay te monte, nou te kòmanse choute l. Samuz Ton Liben te ladan l tou, Otonyèl te la, men apre sa yo te vin ale. Covid lan tou vin koz mwen kanpe pwojè sa. Nou te kòmanse l byen pwòp, bon, nou kanpe l paske akoz de Covid lan m pa t vle fè, m pa t vle fè anyen ditou. Epi apre papa m vin malad, apre lanmò papa m, ou konnen tout bagay sa yo, bon m vin dekonsantre m epi demoralize. M pa vrèman te fè anyen ditou. Feyton rele Enfliyans. Epi depi de Enfliyans tou nou te fè Fo Jimèl, mwen Masamiz, epi timoun yo, apre sa nou vin fè, pandan Covid lan tou nou vin fè ti. Tout pwojè nou kòmanse yo nou pa fini yo paske bagay yo tèlman dekourajan youtube lan tou ou konnen so men kounye a m patisipe nan yon pwojè gwo bout tonton pwojè peyizan lakay alò mwen menm ou konnen m reprezante peyizan lakay ke mwen jwe nan pwojè sa se m pap di. Oh oh. Mwen menm ki chita m ap ret tann ou. Mwen fè pwojè sa m jwe ladan l Aktris klè peyizan lakay jwe nan pwojè sa alò peyizan lakay ou konprann m pap pa di peyizan lakay so se yon fyète paske m wè yon aktris peyizan lakay patisipe nan gwo bout tonton pwojè konsa so. Ki pwojè? Ou konnen deja, m jis pa vle repete. Wi, m konnen, men sa se kòmsi avèk piblik la w ap pale, w ap di ki pwojè ou ladan l, fò yo konnen aktris lan plis. Mwen patisipe nan 7 jiyè, July 7. July 7, yeah, pwojè Robenson Lauvince, yes, e ki gen Jimmy Jean Louis, yeah, e Raquel Pélissier, e gen yon lòt, yon ti Tico Aman, Tico Aman, avèk Paul Henri Atis. Exactly. Mwen, li gen, Paul is my, that's my Paul. Yeah, it's a that's good my actor. Pal. He's a good guy. Yeah, epi mwen li gen yon chantè ki lontan, ki te nan Boukman Experience. Mucho ulo. M jwe avè l. Se avè l mwen jwe, so m pa bezwen di ki wòl mwen jwe, men m jwe avè l. Edi François. konpè mwen. A woulo, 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 mon konpè mwen. Wi, men kòman anbyans lan te ye? Paske m wè Roby toujou fè, yeah, Robinson toujou fè film avèk atis. E, se pa atis non m t ap di, m t ap di plis moun ki nan domèn mizikal. Mizikal la, yeah. M pa, sa m pa ka di w anyen sou sa. Bon, nou pa ap elabore sou kesyon sa. Men mwen menm, m pa konn fè mizik, m pa fè mizik, yon sèl chante m chante pou papa m, but wi, oh my God. Bon, m espere ke se yon pwojè ki diferan, diferan, completely different. Se kòmsi m pa t janm nan sinema. Se kòmsi m pa t janm konn anyen, m pa t janm konn fè anyen ditou, ditou. Bon, sinema, gon gran pwen dentèwogasyon sou jan nou fè sinema an Ayiti. Gon gran pwen dentèwogasyon. Nou p ap vrèman antre nan detay sinema paske li vrèman, fason nou di nou fè sinema, li vrèman se yon bagay a kesyone an Ayiti paske. Jan m wè w la sou entènèt la, eskize mwen, m p ap tande koupe, m wè w byen miskle. Gade, gade venn. Sa e venn yo ye, sa e pa misk. Yeah, nan retounen sou kesyon an ankò, jan nou fè sinema a, se pa konsa yo fè l. Bon, m pa konnen, pa nou an, bon, e ladann mwen sòti, m pa ka tèlman, Bon, mwen menm. M pa ka tèlman kòmsi kritike l twòp, paske nòmalman, se pa fòt nou ki fè nou fè l konsa. Se, premyèman, se yon eritaj ke l ye. Lè m di yon eritaj la, se konsa nou konn jwenn y ap fè li. Epi nou fè l konsa. Pa gen yon, pa gen yon, nou pa gen, yeah, nou pa gen yon endistri vrèman. Nou pa gen lekòl, yeah, nou pa gen lekòl, nou pa gen kòmsi yon sòt de, kòman, gon jan yo rele sa, wi? Yon sòt de asosyasyon. Wi, ou konnen, jan m di nou an, nou pa gen lekòl sinema, nou pa gen asosyasyon, nou pa gen yon ministè tou ki okipe l de sa. Ki vin fè nou fè bagay yo jan n panse, jan n kapab tou. Jan n kapab. Men, antanke yon moun ki fè eksperyans avèk lòt, avèk anpil etranje, nan ti bout tan m fè isi an la, e depi Ayiti m te toujou konn ap swiv yo, m vin wè, nou lwen! Dèyè nèt, nan mwen dèyè. Lwen, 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 lwen. Nou vrèman dèyè nèt, paske nou lwen, paske lè mwen menm gon pakèt konsèp nou pa konnen, gon pakèt bagay nou pa konnen, gon pakèt jan nou pa konnen kòman pou nou fè bagay yo, ki vin fè, pou nou ta ratrape endistri sa m wè la, bon, kote n ye an Ayiti a nou p ap ka ratrape l. Se moun ki isi, se dyaspora ki isi ki konn domèn nan, ki ka ba nou enpe nan konesans yo. Paske wè, lè yon peyi gentan devlope deja, lè w bezwen swiv li, se voye w voye moun anndan sistèm nan vin aprann li, menm pou ka bagay. Ou pa ka rete lakay ou pou w ap konn sistèm nan. Tankou Robenson Lauvince, yes. Yeah, tankou Robenson Lauvince, men se pa sèlman Robenson Lauvince. E pandan m isi a, m aprann ke gen anpil, anpil, anpil Ayisyen ki nan endistri sinematografik oliwoudyèn. Gen moun pa konnen. Gen Ayisyen pa chèche konnen yo tou paske li pa enpòtan pou yo konnen. Paske nòmalman, yon lòt pwoblèm ke nou gen ankò ki grav, se ke nou pa valorize konpetans. Nou pa valorize moun ki fò, moun ki konnen vrèman. Nou valorize moun ki enkonpetan, paske enkonpetan an, li ka fè plis pale anpil. Paske moun ka jwenn kote pou yo ri, pou yo ka itilize derizyon, yeah, pou yo ka itilize derizyon, men nou pa chèche teknikalite, nou pa chèche vrè pwofesyonalis. Paske jodi a, m sòti nan auto parts. Lè m gen yon auto parts la, gen yon lòt auto parts sou kote a, m di, you see, ou p ap wè bagay sa an Ayiti. Li pa fasil. Li pa fasil. Donk se sa k fè domèn nou an, li, fò nou eseye wè kote li ye pou nou kolabore avèk moun ki konnen, pou nou fè l, pou nou fè l, pou nou fè l pou yon lòt level. Paske ban m eksplike w byen. L ap fò difisil pou Ayisyen antann yo. Franchman, m p ap ka antann yo. Paske. Fò gen moun ki bay egzanp lan. Fò gen moun ki bay egzanp. Mwen eksplike w byen. E jan m di an. It's always a competition. Li toujou gen yon konpetisyon. Wi, l ap gen konpetisyon. Konpetisyon an bon tou. Konpetisyon se jan nou fè konpetisyon ki pa bon. Kòmsi youn pa ta vle pa lòt mache, se pa l la pou mache. Li pa konsa. Se yon nasyon n ye. Kòmsi fò nou gen yon bagay ki pou reprezante nou. Jodi an, gen yon bagay ki, m te vle di gen yon bagay ki evidan nan epòk sa m ap pale avè w la la. E, ou wè n te konn gade fim afriken anpil. Nan tan fim afriken. Ebyen, afriken yo fè yon va nan sektè sinematografik lan. Sitou yo trè trè an vòg sou Netflix. Poukisa w konn sa, poukisa w konnen yo an vòg sou Netflix konsa? Paske yo gen yon kominote ki fòt. Yo gen yon pakèt afriken k ap sipòte travay ke y ap fè a. Yo ini yo. Anplis tou, yo envesti ansanm. Kòmsi lè yo gen yon pwojè, pwojè ap koute 100 000 dola. Lè w jwenn 100 moun, chak moun mete 10 000 dola, li ba w 100 000 dola. Ou di sa wi, 10 000. Non, 100 000. Chak moun met 1000, li ba w 100 000. Chak moun met 1000, li ba w 100 000. Lè fim nan sòti, li fè yon milyon, chak moun fè 100% kòb ke yo te envesti an, li bon. Yo tout fè kòb la ansanm. Jan m di, e pa yon sèl moun ki di bon m ap fè l pou kont mwen, epi ki ale, k al fè yon ti kòb pou kont li. Pou kont li, ya. Ok. Donk se yon pakèt moun ki reflechi, ki gen vizyon, ki gen vizyon antreprenè, epi ki envesti, paske sinema a se yon envestisman ke w fè. Lè w fè yon fim, se yon envestisman ke w fè. Ou konprann? Donk se nan sans sa pou nou wè l, fò nou wè l nan sans, an tèm biznis, fò nou pa wè l an tèm degoyism, an tèm ti bagay pou kont nou. Ok. Kounye a, sa m te vle di mwen menm, se sèvi a modèl ki reyisi. Sèvi a modèl ki reyisi, moun ki reyisi ladann yo, gade kòman yo fè pou yo reyisi, epi nou fè menm bagay la. Antouka, balon nan pye w paske se ou menm ki Ayiti. Mwen menm, Ayiti? Wi, non, oh, Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn, men kominote nou ap fè sinema Repiblik Dominikèn. Donk, y ap fè sinema Repiblik Dominikèn. Men, sa ki yon ti jan, sa ki yon ti jan choke m, se ke m wè yo pa melanje bagay yo. Lè w nan yon peyi, ou dwe melanje kilti pou l ak kilti peyi a, ou melanje sinema pou l ak sinema peyi an. Donk, se melanje kilti pa nou an avèk kilti dominikèn nan. Pran e foure kò nou nan si, kòman difisil nan? Kòman difisil nan? Depi nou wè bagay yo difisil, nou p ap janm reyalize anyen. Ban m ba w egzanp trè senp. Lè Bruce Lee vini isi, lè Bruce Lee vini Ozetazini, Bruce Lee pa t anyen, men Bruce Lee wè kòman sinema ameriken an fonksyone. Li just fè yon jan, li pote kilti chinwa a te genyen an, li te konn fè Jeet Kune Do, li antrene moun yo fè Jeet Kune Do, epi endistri sinematografik lan wè bagay misye ap pote la se yon bagay ki potko gen nan sinema, epi yo asosye ansanm avèk yo fè yon boum, e konsa l ye wi. Bon, kòm nou pa t ap fè, pou yon bagay enfòmèl nou t ap fè la, m fin pale. M ap pale de. Antoulèka, mwen menm eksperyans sa m fè a, se te, bon. M pa konn kijan m ta esplike l. Paske lè m fèk parèt, mwen menm ou konnen jan m te. Se bon eksperyans sinema, e sa sa vle di. Yes, yeah, that's, that, yeah. Lè m vin la tou, m ap choute nan pwojè sa yo tou, e bon pwojè sinema sa. Wi, lè w patisipe nan yon pwojè ki gen tout standa yo, menm ke se yon segonn ou fè w ap jwe, men ou wè poukisa w ap jwe a. Ou wè ou rantre nan yon lòt nivo. Ou konprann se konsa pou li, ou rantre nan lòt nivo. Bon, mwen menm antouka, kòm mwen di w, that was the best experience, my first experience professional. Premye eksperyans mwen pwofesyonèlman, I mean, pa nan peyizan lakay, or deyò peyizan lakay, deyò sa nou konn fè. That was the best. Tankou m ta di w, lè m fèk rive, you know, Robenson Lauvince, he's so, wow, m pa konn kijan m ta di li, li just, li konsidere m tankou manman. You know, just like, I feel like home. Epi ankò, lè m ap gade kamera sa yo mwen la, bagay, m mande sa sa ye, yo di m se yon kamera, sa sa ye, vire tounen, oh, m di, oh my God, it's like you in Hollywood. M di, oh, poko m Hollywood wi la, sa se yon lòt bagay wi. Lè m rive, anfen, m pa konnen. Premye, alò mwen menm m pa t ale pou m te patisipe nan pwojè a. Se te ti gason m nan, Loulou. Lucas, pitit mari m nan. Se Loulou m te mennen al nan casting epi kounye a m tou, m gon nyès mwen ki se Suzy, li di m bon, poukisa pa tou pa tou patisipe tou nan casting nan epi m tou pase casting nan epi yo di m waw, mèt vini wè l, mèt vini, m vini. Men, lè yo kòmanse ap choute, I was like, oh my God, that's completely different, you know. Menm nan casting nan it's different, tout bagay yo diferan. Epi lè m vin gade ankò, premye moun vin parèt, m vin wè avèk Robenson Lauvince, bon, e te yon plezi, ou konprann, li te trè nice, trè cool ansanm avèk mwen. Aprè sa, yon lòt jou ankò, m vini avèk yo pou kòmanse choute, m jwenn Pè Demiran, ou konprann, nan pwojè a, Pè Demiran nan pwojè a, kòm ou konnen. Epi anpil lòt aktè, lè m vin wè Jimmy Jean Louis ankò, m di, oh my God, you know, we sit, we talk, tout moun te trè nice. Tout moun yo te super cool, so mwen menm m pa konn sa m ta di ankò. It was the best, se te pi bon eksperyans mwen te fè. Bon, m panse aprè sa gen lòt k ap vini ankò. Wi, gen lòt k ap vini. Gen lòt k ap vini paske gen yon bèl pwojè la ke ki an kou. Nou pa ka pale sou sa, so se yon lòt bagay ankò. Yon lòt waw. Dakò. Bon, nou p ap rete twòp. Se aklè m t ap pale epi m tou. Li twò ap nwi mwen, li fè m pale de bagay. Ricardo, mwen kontan. Antouka, fanatik yo. Mwen vrèman kontan. Mwen menm tou m kontan wè w, fanatik yo. M te kontan fè ti pale sa avèk Claire, pou m te ka salye nou tou. Se pase m t ap pase, yo ban m yon ti kout pye, m vin tonbe la. Epi m ap di nou babay. Ret tann pwojè yo epi konnen ke m renmen nou, m renmen nou, m love nou anpil, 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 mes amours. Claire? Ret tann pwojè mwen menm avèk Ricardo. Nou pa konn kilè, but soon. Yeah, mèsi paske nou te branche. Antoulèka, n ap ret tann pwojè nou. Gen anpil bagay an kou, nou pa ka pale yo. Ba yo sou dife, menm lè yo poko ka kwit. Ou konprann? Men yo sou dife. Antoulèka, m te vin bò isi an, m te vin wè. zanmi m, mesye Ricardo Nelson, e li menm tou li te tèlman anvi wè m tou. So, trè byento w ap Sendomeng, pa vre? Ah, pa pale ba yo konsa. Mwen di w, non, fò w vin wè m kounye a, m vin wè w. Fò w vin wè m. Non, m aprann nou resiprosite a. Ok, ok, se te yon ti vakans nou te vin fè la, nou pase, yon ti kout, kòman, yo te ban m yon ti kout pye m vin tonbe la. So, m out of, m pral gentan soti nan peyi an, se te yon ti vizit m te vin fè, so. Epi.